Nou nan mwa pataj. Like, yo, ou ban m pwoblèm la, man. Nou nan mwa pataj la. Donk, nou pral fè yon trik ki pa gwo non, men kanmenm, se pataj kanmenm. Anfèt, m panse ke sa se yon sipriz olye de pataj. Se yon sipriz ke nou pral fè bòs mwen, Madanm Martine. Anfèt, n ap pote yon flè pou li, pote yon flè pou li, fè kè l kontan. E nou pral wè kijan ke li te reyaji pa rapò avèk sa. E wi, nou ka remake jan ke l te kontan. Jan nou ap gade l ki bèl dèyè kamera a, se konsa l bèl nan reyalite. E anfèt, se yon moun ki gen bon kè anpil, se yon moun de kè. Anfèt, gen anpil kesyon k ap poze. Y ap mande èske mwen se gad di kò l vrèman? Èske mwen se kòmandan vrèman? Jiska mentnan, se anpil kesyon k ap poze.